Bonjou, bonswa. N ap salye tout zanmi k ap swiv nou sou Click Media 305. Jodi a, nou pral pale de Amazon Affiliate. Se sa ke nou pral pale jodi a la. Si w ap swiv sou ekran, w ap wè nou gen website sa ki rele BoostBuy. Sa se yon egzanp de kòman website ou kapab look lè ou fin fè Amazon Affiliate lan. Nou gen pou nou montre w konbyen kòb ke nou gentan fè anndan website sa. E ou pa bezwen, ann di, pral gon on fiziko pwodui ke w pral ni ship voye bay moun. Se senpleman moun nan, li antre nan website ou, and then li klike, li achte, ou menm sa k pou vin jwenn ou an, li vin jwenn ou. Ban m ba ou yon egzanp. Ban m ba ou yon egzanp. Pa egzanp, si m ta di konsa ke m bezwen konpitè sa pou 123 dola, sèlman klike ladan l, and then li pral voye moun nan sou paj lan, moun nan klike, then bam, li voye l anndan Amazon nan dirèk. Sa vle di pwodui sa, se Amazon ki pral voye l bay moun nan. Moun nan senpleman achte l, and then li menm li resevwa l bay moun nan. Ou menm, ou sèlman chita, lè moun nan fin resevwa pwodui an, kounye a lè sa, ou menm ou pral vin jwenn, ebyen, pousantaj k ap vin jwenn ou an. Pousantaj k ap vin jwenn ou. E pa bliye, toutan ou vann yon pwodui pou plis kòb, lè sa, ebyen, ou vin genyen plis kòb ki vin jwenn ou. Men, si yo retounen pwodui an tou, konsa tou, gen de fwa, ou konn pa jwenn anyen si moun nan retounen pwodui an. Men li pa fasil pou wè pwodui Amazon, lè moun fin achte l, pou pwodui sa, li retounen. Sa, se kòman ou kapab, ann di, e fè kòb. Kòman ou pwomote Amazon Affiliate la, kòman ou pwomote l? Ou pwomote l ni anndan Facebook, ni anndan TikTok, ni anndan Instagram oubyen Twitter, nenpòt kote, ebyen, medya sosyal yo ye, ebyen, ou kapab pwomote l. Kisa ke w fè, se ou antre, lè ou antre anndan Amazon nan, ou sèlman klike de pwodui an, ou pran foto pwodui an pou al, ann di, fè banner ke ou pral fè an. Pou fè banner sa, ou pral sèvi avèk yon, ou pral sèvi ansanm avèk Canva. Se avèk sa ke ou pral sèvi. Pa bliye, anndan TikTok, ou pa gen aksè pou kapab mete link, ebyen, pou link pwodui an. Èske se anndan website la sèlman ke ou kapab vann pwodui an? Non, se pa anndan website la, senpleman yon moun ka ale pou li. Sa vle di, ou kapab sou Facebook, ou di konsa ke ou wè tèl pwodui, pa egzanp, semèn sa yo la, se Halloween ke li ye. Pa egzanp, ou ta ale anndan website Amazon nan, dirèk anndan website lan, ou senpleman klike nan search bar lan la, ou ta ekri Halloween, and then, ann pran egzanp Halloween backdrop, ok, pa egzanp Halloween backdrop sa, pa egzanp, ou ta di konsa ke se pwodui sa, oubyen, ann nou retire Halloween backdrop pou ka antre nan pwodui an dirèk, m antre anndan la, m sèlman klike Halloween, e si w ap wè la, sa se tout pwodui pou Halloween, ebyen, ou kapab pwomote. Ou ka pwomote l anndan website sa, li rele Pinterest. Anndan website sa ki rele Pinterest, ou kapab al kreye yon account, and then lè w fin kreye account lan, kounye a la, ou pral pran pwodui an pou kapab upload li anndan l. Si w ap swiv la, sa se profile nou anndan Pinterest, and then sa se pwodui ke nou deja upload anndan la. Sa w ap gade la, sa se pwodui ke nou upload anndan la. Sa vle di, ou ka al pran pwodui a anndan Amazon nan. Pa egzanp, si n ta di konsa ke se dekorasyon sa pou home, ou pral pran, pa egzanp, si se popcorn sa, ke w ta di w ap pran popcorn sa pou al pwomote. Ou senpleman klike sou li, li pral vin ouvri konsa ba ou, ou sèlman klike pou save pwodui an, pou save li, and then ou save li kote ke w ap save li an, kounye a lè sa, ou prale anndan Canva. Canva li gratis, e konsa tou, gon seri de template ke w ap itilize, ou pral bezwen pou kapab, ann di, peye pou li, pou kapab itilize l. Canva.com, ou sèlman klike, li pral vin ouvri website lan ba ou, ou klike ou antre anndan l, pa egzanp, sa se, ou antre anndan l la, e nou gen pou n al fè yon peyman, tout sa, Ou antre, ou chwazi egzakteman kisa ke w bezwen. Pa egzanp, si se yon Facebook post oubyen Instagram history oubyen kisa ou pral kreye an, and then ou kapab kreye. Pa egzanp, si n ta di konsa ke se Pinterest, ou just klike nan Pinterest, kounye a la, li pral ouvri ba ou, lè l ouvri ou klike, ou antre anndan l. Kounye a la, ou pral chwazi egzakteman template ke w bezwen an pou kapab fè n di pwomote, ebyen, e sa ke w bezwen an. Pa egzanp, m te gen dwa di konsa ke m pran sa la, ok? Se sa, new product, ou gen dwa, like, ou pran la, ou elimine sa yo, ou elimine ni misye la, kounye a, ou pral pran background kote save lan, kote save li an, kounye a ou pral pran l, ou pral vin upload li inside Canva, kounye a la, lè w fin upload li, kounye a la, ou pral mete l la, ok? Wè, ok? New product, ok? New product. Konsa tou, ou gen dwa senpleman ekri new, oubyen new Halloween product. Ou gen dwa ekri la, si w vle elimine background nan pou l kapab chita anndan la, but fò gen vèsyon peyan pou kapab fè sa, ou elimine background nan, and then, lè sa w vin genyen popcorn nan la konsa la, e ou mete new product, and si w vle kite l konsa, ou gen dwa kite l konsa, oubyen si w vle bold li, tout sa ou gen dwa fè sa, and then ou gen dwa al nan effect, and then ou chanje l jan l ye an. Pa egzanp, ou ta di konsa ke w ap chanje sa pou vin voye li an nwa, ou chanje l ou vin voye l an nwa, ou gen dwa kite l koulè sa, and then, e vwala. Si w vle chanje background nan tou, konsa tou, ou gen dwa elimine background nan pou vin gen yon koulè blan nèt, kounye a la, ou kite l la konsa. Konsa tou, ou gen dwa di, ou pral chèche anndan la, ou di konsa w ap ekri big sale, oubyen super sale, an pran super sale, ou pran sa la, m pral fè yon ti desann misye paske ou bezwen at least pou moun ka wè egzakteman sa ki ekri an, super sale, new product. Kounye a la, apre sa, lè w fini, ou save li kote ke w ap bezwen, oubyen si w tou bezwen pou l al nan Pinterest, si w ta genyen Pinterest la ansanm avèk Canva ou tou login ladan l, kounye a lè sa, ou kapab ekri l la. Kounye a la, ou prale nan Amazon nan, ou pral pran menm definisyon sa, and then pou w ka al mete anndan Pinterest lan. Ou mete menm definisyon sa ke w genyen la, kounye a la, ou retounen back anndan Canva, ou ekri l la, pa bliye li gen yon title pou li, yon title pou li, ann nou al chèche pou jwenn egzakteman title an, de tit lan, ok. Sa se tit lan, ou just, ok, toy, ok, ou just kopye sa, menm tit sa, ou vin mete l anndan sa k make title an, ou vin ekri l la, kounye a ou pral pran, yo mande w pou link description website, kounye a ou pral anndan Amazon nan, ou pral anndan Amazon nan, paske ou deja klike sou li, lè ou gen affiliate lan, li pral vin monte anlè a pou de site strip lan, ou klike sou text, and then ou kopye link sa, and then ou ale anndan Pinterest. Kòm se nan Canva m ap lanse l, ou ale anndan l, ou just mete link lan la, apre sa ou mete, m gentan kategorize l pou l ale nan pati Halloween, and then, pa egzanp, si m ta di konsa ke oubyen ou ap fè yon lòt nouvo folder, ou gen dwa fè yon lòt nouvo folder, and then, m ekri la. Sa w gen dwa mete, ann wè konbyen kòb la ye, se 19 dola, ou si w vle ou gen dwa mete pri an pou montre moun nan egzakteman an pri an, jan ke, konbyen kòb li ye. Kounye a la, ou pral mete, se toy under 1998 dollars, under 1998. And then apre sa, ou senpleman klike publish. Kòm se anndan Canva w ap lanse l, but fò gen vèsyon peyan pou w kapab fè sa. Kounye a di m vwala, li gentan lanse. Si m ta vle tcheke sa ke m voye an, m gen dwa klike sou li, k pral voye m inside Pinterest, and then, e vwala. Men li gen tou new product, super sale, new product, and then non an under 1988 dollars, and then, si w ap swiv la, li tou al ba w kategorize tout kote ki genyen la, tout tip de, sa vle di yon moun ap chèche, and then li ap jwenn ou la, and then li achte, li klike sou link lan, li achte, and then ou menm, kòb ou vin jwenn, ou pa gen okenn pwodui ke w pral voye ship bay moun, oubyen moun pral voye retounen ba ou, ou pa bezwen achte. Sa vle di, konsa la, ebyen, ou kapab, ann di, sa nou moutre w li, sa se deyò website la, si w pa vle, and then sèvi ansanm avèk website lan, then ou kapab moute nan Amazon, and then nan, ou fè sa. Pa egzanp, si w gen kèk zanmi ki konn ap order anpil sou Amazon, ou ka di yo konsa ke, ou konn sa k ap pase, lè w ap order, and then sèlman fè m konnen, m ap voye yon link ba ou, lè w order ladan l, m ap ba w yon discount, oubyen ou gen dwa di moun nan, lè order a vini, m ap ba w yon gift card 25 dollars oubyen 10 dollars, tout sa, si l order pou 200 dola, 300 dola and up, tout sa ou gen dwa di moun nan sa. And then, oubyen ou gen dwa chèche, si gen like a coupon code, ou ka voye bay moun nan, and then nan, lè l ap achte an, li mete kòd lan, tout sa, and then li achte, lè sa, moun sa ap refere lòt moun anndan, vin jwenn ou, ou gen dwa aplike coupon code lan, e tout sa. Nou gen pou nou montre w tou kòman ou kapab aktive yon coupon code anndan computer w lan, chak moman w ap achte nan Amazon, pou ka gen discount sou kèlke pwodui. Men kòman, ebyen, ou kòmanse an biznis lan anndan Amazon. Ou pa bezwen okenn physical product pou gen pwodui. Nou pral peye Amazon pou storage oubyen ou pral peye on store on kote. Ou senpleman gen website lan, w ap dòmi, ou pwomote website ou sou Facebook. Valè moun ou ke w ap gade sou Facebook, pa egzanp, medam yo k ap vann krèm, y ap vann tout bagay, w ap gade yo tande y ap di konsa ke, oh, yo vin, yo milyonè, lè yo di yo milyonè a, yo fawouche w tou, paske yo di w konsa ke se yon bann moun sòt, bann moun egare k ap gade m, ebyen se moun sa yo ki koz ke m gen, but ou menm tou ou kapab fè pa w. Ou pa bezwen gen yon milyon dola nan men w, and then pou kòmanse gen Amazon affiliate lan, pou kapab, ann di, fè kòb. Kijan ou siyen pou Amazon affiliate lan? Nou pral antre la pou nou montre w. Ou senpleman ale nan, ou ale nan amazon.com, ou ale nan amazon.com, amazon.com, ou antre nan amazon.com, lè w antre ladan l, ou senpleman pral desann jis anba nèt, e ou desann la, kounye a w pral wè kote ki make Become an Affiliate, ou senpleman klike ladan l. Lè w klike l pral vin ouvri la konsa ba ou. Kounye a, lè l rive la, se la ke w pral siyen. W ap di konsa ke si w te gen yon account Amazon deja, ou ka siyen ansanm avè l. Si w pa t genyen deja, ebyen ou kapab siyen san li menm. Ou pral klike sou Sign up. Lè w klike sou sign up, li pral voye w anndan yon email konsa la, l ap voye w anndan yon email. And then, nou di son, nou pral, nou gon account deja, nou pral montre w kòman pou fè nouvo account lan. Pa bliye, anvan pou kalifye, ou bezwen gen yon website avan. Si w pa gen yon website lan, ebyen ou p ap kapab kalifye, ou bezwen gen yon website, ebyen pou ka fè sa. Si ou rele nou, di nou konsa ke ou pral aplike pou Amazon Affiliate, nou ap kreye yon, depi nou fin fè deal la ansanm avè w, ou di nou konsa ou vle fè l, n ap fè website lan pou ou, avan ke ou voye, ou al aplike a, nou gentan fè yon bagay ki rele landing page, nou voye l ba ou. Kounye a ou pral antre l nan fòmasyon kote ou sipoze antre l la. Bon, m di konsa ke, la mete kòm email, Click Media 305. M di m ap mete yon password. M chèche yon password pou nou mete. M mete yon password. Li di m sign in, non, kreye yon nouvo account. Let's create, m kopye sa, kreye yon nouvo account. And then, et voilà, m ka mete, m di, pa egzanp, m ekri sa la, m ekri menm email la, m paste la, 'cause I try to do a new account. M pral mete password lan anndan la. Ou mete yon password ke w ap chanje. Mete yon password ke w ap chanje. Eskize nou. Mete yon password ke w ap chanje, ke w pa bliye. Li enpòtan pou gon password ke w ap chanje, ke w pa bliye. Ok, ke w pa bliye, ou mete menm password lan la. Ou repete menm bagay ankò pou menm password lan. Ou repete menm bagay pou menm password lan. Apre sa, ou peze create. Kounye a la, li di konsa ke the password is not match, password la pa match, ann nou retounen mete l ankò. Ok, yeah, ann nou retounen mete l, paske gen fè yon erè. Ann ale, retounen mete. Ok, refè password lan. M retounen repete l ankò. E vwala, kounye a la, m di create, li still di m konsa, li di m konsa ke email sa, li egziste ansanm avèk yon lòt account. E sa se di fò n ta kreye yon lòt email pou nou, ann di fè l, fò n ta gen yon lòt email pou nou fè l. Ban m wè ki email m ta pran pou m fè sa. Paske m vle montre w egzakteman kijan pou kreye account Amazon Affiliate la. Ann nou soti de email sa. Ok, fò m retire sa. Ann nou soti de email sa. Ban m wè ki email ke m ta pran. Ok, bon, m pran email sa. Pou m wè èske email sa. Mwen gade pou m wè si email sa li menm li pa asosye avèk yon lòt account. Sa vle di nou gon lòt account ki asosye ansanm avè l. Ok, vwala. Nou prale mete password. Ok, repete password lan, repete menm password lan ankò. Pran pasyans ansanm avè nou. E kounye a la, mwen klike sou create. Li di m li gen yon pwoblèm ki sa pa match, password la not match. Ok, ban mwen. Ok. Ok, ban mwen. Retounen. Poukisa l ap fè sa? E vwala, li di m konsa ke kounye a pou m al tcheke email lan paske li voye yon kòd ban mwen pou m kapab verifye nan email lan. E ban m tcheke pou m wè, m ap pral tcheke la pou m wè email ke yo voye ban mwen an. Pou nou kapab, ann di, verifye l paske yo bezwen konnen èske se ou menm vre ki ap fè l. Kote, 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 Amazon. M pa jwenn li. All email. Ok, vwala. Kote, kote, m sot wè l la, wi. M sot wè l la. Li ban m, kote, kote. Fè yon ti pasyans avè m, primary. Ok, men ni. Ok. Ok, yo fin voye kòd lan pou mwen. Kounye a la, lè w antre la, ou pral ranpli tout sa, physical name, address, tout sa ou bezwen mete. Answit, apre sa, l pral vin mande w pou website. E lè sa w pral antre website lan, an profile, li pral mande w tou pou mete website oubyen si w gen yon mobile app, ou pral mete l anndan e apre sa, ou free to go, w ap senpleman ret tann pou yo kapab, ann di, apwouve w. Apre sa, ou fè nou konnen apwouve w, nou pral bezwen yon sèl bagay nan men w, nou pral bezwen ID an nan men w pou nou kapab, ann di, fè website lan ba ou, ke ou pral vin gen yon website. konsa ke pwodui yo ap update otomatik, like se everyday oubyen lè yo launch a new product, and then tout ap monte anndan la. Sa depan de niche ke w chwazi an. Pa egzanp, sa li menm se elektwonik, ou menm ou gen dwa di wè konsa w ap chwazi makeup, oubyen nenpòt sa ke w ta vle chwazi an, and then lè sa, pral gen plis nou, pa egzanp, si w ta bezwen kamera, konpitè, oubyen ou ta di konsa, si w ap fè elektwonik teknoloji, ebyen, w ap jwenn li nan tip de pwodui sa yo, but si w bezwen like pwodui pou lakay, tout sa, and then w ap jwenn nan la bagay pou fè manje, paske when you talk, depi nou pale de elektwonik, se tout sa ki ka konekte nan kouran, ebyen w ap jwenn la. Pa egzanp, ou menm si e cheve ke w ta vle, ou di konsa ke w ap fè e cheve, si se krèm, si se nenpòt sa ke w bezwen, pa egzanp, la w ap jwenn televizyon, w ap jwenn tout bagay, koz paske nou ap pale de elektwonik, pyès pou televizyon, ke w ap jwenn a ba pri anndan website sa, ki rele boostbuy.com nan, ebyen, w ap jwenn tout enfòmasyon sa yo, tout sa ke w bezwen. Sa vle di, ou kapab, ann di, ou pa bezwen gen yon pwodui pou kapab, ann di, vin gen yon store nan Amazon, yon store ke ou pa gen okenn pwodui ke w pral order ni China, ni sou Alibaba, ni sou AliExpress, okenn lòt kote ankò. Ou senpleman, ann di, w ap chita, pandan ke w chita, w ap dòmi, moun ap monte, moun al achte, e nou sot montre w kòman, ki kote pou al kreye, e pa egzanp, de, w al fè design pwodui yo sou Canva, ou kapab fè l nan telefòn ou, nan travay, ou ka fè l nenpòt kote ou ye. Apre sa, ou bezwen kreye yon account ansanm avèk Pinterest, yon account ansanm avèk Facebook, Instagram, e si l posib, ou fè yon YouTube channel pou kapab, ann di, poste pwodui, tout sa, kounye a, moun pral wè sa ke w poste, moun pral achte, and then achte, ou menm ou fè kòb, se konsa, ebyen, sistèm nan, li mache. Ou pa gen ni yon physical pwodui ke w pral bay. Pa egzanp, si w ta di konsa ke se, ann di, ou ta renmen se pafen pou w vann tout sa, ebyen, ou kapab fè l. Nenpòt nich ke w vle, ou vle vann nan sa ke w wè, ebyen, ki ap mache pou ou, ki ap fè w fè. Kounye a, apre sa, w ale anndan TikTok, w ale anndan TikTok, and then ou fè yon account, ou fè yon account. Toujou, sa w ap ekri anndan TikTok, toujou ekri yo an anglè, li enpòtan paske lè sa, w ap jwenn, ebyen, anpil moun ki pral vin ni vizite website lan, ni achte sou website lan, tout sa. Li enpòtan ke ou menm, ann di, ou travay, and then pou, ann di, pwomote website lan sou Facebook. Pa egzanp, ou rete sou Facebook, w ap gade lòt moun, ebyen, lòt moun k ap pale anpil, ou menm ou ka pran l, and then pou ou menm, pou, ann di, ou pale de pwodui. Ou antre nan gwoup, lè w ap antre nan gwoup yo, ou pa spam gwoup yo pou w ap voye bagay chak segonn, chak segonn, ou pou, chak tan ou lage yon pwodui, ou di, men tèl pwodui ke m lage, pwodui sa li efikas pou tèl bagay, and then la ou kòmanse, ann di, ap mache nan bon pa. Lè sa, nou menm, ou di, a, mesye sa yo pa t kenbe anyen an kachèt pou te fè w konnen, ebyen, gen plizyè fason ke ou kapab fè kòb anndan Amazon. Se pa senpleman vann, fè yon store ke ou pral gen machandiz ki rete nan men w, e w ap peye yon fee chak mwa, men avèk Amazon Affiliate lan ke ou kapab kòmanse, ebyen, kòmanse, ou kapab fè, ann di, yon minimòm de 200 a 300 dola pa jou. Sa depan de kòman, ebyen, moun vizite store lan, kòman moun achte, ebyen, sou store an, ebyen, ou menm, ou kapab fè kòb sa, e pou yon semèn, yon mwa, ebyen, ou gen dwa fè nenpòt 2, 3 mil dola, paske gen moun ki ap fè kòb sa anndan Amazon Affiliate lan. Nou kwè ke ou ka fè l. Sispann gade moun sou Facebook, moun sou Twitter k ap joure, ebyen, ou menm pran joure sa, pran moun sa yo, and then pou konvèti yo an lajan. Kòman ou pral konvèti yo an lajan? Nou di w se yon sèl fason, ebyen, se Amazon Affiliate 2023 sa, fè 2023 sa vin yon lòt 2023 pou ou. Pou w kontakte nou sou WhatsApp 561 774 52 25, 561 774 52 25 sou WhatsApp, rele nou, poze nou kesyon, n ap di w egzakteman konbyen kòb ke sa ap koute w pou nou kapab fè yon website pou ou, then pou w kapab, ann di, kòmanse avèk store ke w vle kòmanse a. Nou di w kapab chwazi nenpòt niche ke w vle a, pa egzanp, vann cheve, vann krèm, ke ou anpil moun ap vann krèm, w ap vann pwodui natirèl, tout sa yo ou kapab vann, and then pou w kapab, ann di, rive nan destinasyon an. An nou fè l, blan fè l, lòt nasyon fè l, ou menm ou ka fè l tou. Ou ka fè l tou, se E jan nou di w lan, ou ka fè, pa egzanp, kouto, ou wè, anndan website sa, tout sa ke w bezwen o nivo de elektwonik, kitchen, tout sa ke w bezwen. Pa egzanp, si w ap swiv la, yon bèl sèt konsa la, ou pran sèt sa, w ap pwomote sèt sa sou Facebook, w ap pwomote l sou Facebook, pa egzanp, ou antre anndan website Amazon nan, ou pran tout, ou pran foto yo, and then ou fè bèl prezantasyon, w al nan Canva, ou fè bèl prezantasyon, and then lè sa, w ap pwomote, w ap fè kòb, wè, bèl kouto sa, yon moun wè l, mezanmi, l ap kouri pou l achte yon kouto konsa, ou byen prezante l, e moun ki, ann di w pran foto sa tou, paske foto sa son chèf ki fè l, son chèf ki vin avèk kouto sa, konprann, chèf sa gen dwa li famous anndan Twitter, anndan Instagram, tout kote, kounye a la ou menm w ap pwomote l, ebyen pou, ann di ou fè kòb, yo menm yo fè kòb. Se konsa, ebyen, sistèm nan li ye. E nou ap lage plizyè videyo pou kapab konnen egzakteman kisa pou fè. E pa bliye kontakte nou si w bezwen fè website lan, li p ap koute w anpil lajan. Nou pran 7 jou pou website ou fini, sa vle di tout bagay nòmal, ebyen ou ap fè kòb, ebyen w ap bouje. Se konsa, se konsa, rele nou pou Amazon Affiliate ou demen oubyen jodi an, rele nou paske nou pral montre w kòman pou fè lajan anndan Amazon. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Babay.